37 25 50 25, te m pran zanmi oditè sa, 48 14, alo, bonswa. 48 14, bonswa. Bondye beni w. Ou menm tou sèvitè. Mwen felisite w pou jan Bondye itilize w pou emisyon. Mèsi anpil. Alò, kesyon pa m nan se nan 1 Korentyen 11, vèsè 14, 15 la. 1 Korentyen chapitre 11. Vèsè 14, 15 la pou fè yon ti bon, pou fè m plis konprann. Dakò frè pa mwen. Nou nan 1 Corinthiens chapitre 11, la première lettre de l'apôtre Paul aux Corinthiens de Corinthe. Nous sommes au chapitre 11, les versets 14 et verset 15. La nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas que c'est une honte pour l'homme de porter de longs cheveux? Vèsè 15 lan di, Mais que c'est une gloire pour la femme d'en porter, parce que la chevelure lui a été donnée comme voile. Trè bèl tèks. S on wont pou gason gen long cheve. Gen anpil moun ki pran vèsè sa, vèsè 14 la, pou di Bib la di se peche si yon gason gen long cheve. Vèsè a pa di sa. Vèsè a pa di se peche li si gason gen long cheve. Vèsè a di s on wont lè gason gen long cheve. Men atansyon, ce verset est très culturel, très sociologique. Lè frè Pòl di s on wont pou gason gen long cheve, il y avait une réalité à Corinthe, les destinataires de cette lettre. À Corinthe, medam, e sa fè Pòl pral di konsa, si yon fanm pa vle vwale, ke l koupe cheve l. Paske à Corinthe, les prostituées ki pa t dakò gen vi de maryaj, vi de relasyon amourez nòmal, ki pa t dakò soumèt a gason, ki lage tèt yo nan pwostitisyon, yo te koupe cheve yo. Lè frè Pòl di konsa, si yon fanm pa vle vwale, ke l koupe cheve l la, se di Pòl di dabò, yon fanm ki pa vle vwale anndan legliz, se yon fanm ki chwazi mennen vi bouzen. Depi fanm nan pa aksepte l gen otorite gason sou li, ke l al mennen vi bouzen li deyò a. E sa Pòl vle di an bon kreyòl, wi. Paske à Corinthe, les prostituées coupaient leurs cheveux. Pòl di si nou pa vle vwale, koupe cheve nou tou. Fè menm jan a bouzen yo. Fè menm jan a fanm kafe yo. Fè menm jan a madoda yo. Fè menm jan avèk ratchèfèz yo. Al kanpe bò lari tou. Paske nou pa aksepte otorite Bondye nan dakò ke fanm nan depann de gason. Dezyèmman, nan 1 Korentyen chapitre 11 lan, vèsè 14 la, lè Pòl di ke medam yo koupe cheve yo si pa vle vwale a, kounye a l di s on wont pou gason an lè cheve long, paske à Corinthe les hommes prostitués. Si les femmes prostituées à Corinthe coupaient leurs cheveux, gason ki chwazi omoseksyalite a Korent yo, ki nan kafe tou, lòt gason konn vin sèvi avè yo, gason sa yo ki te cheve yo long, menm jan a fanm ki ekoute, anndan legliz, fanm lòt kote, etsetera. Mentnan, frè Pòl pral di, lè yon nèg gen long cheve, s on wont li ye pou li. Nan sans ke a Korent, mesye long cheve yo, gon jan yo te konprann yo. Men pa ke cheve long nan s on bagay dyabolik, s on peche li ye, paske cheve a 1 se Dye k bay li, cheve a 2 se Dye k fè l pouse, se moun gen yon cheve nan tèt li, apa an Izrayèl li menm, diferaman de Korent, Labib fè elonj d'Absalon, Labib fè elòj, fè louwanj Absalon, pitit David, ke cheve l te rive atè. E Bib la di c'était le plus beau homme de tous les temps. Bib la pale de pitit David la, li di cheve misye ap trennen atè. Lè misye kanpe, cheve l tèlman long, cheve l rive atè. Bib pa di s on wont, okontrè, Bib la di se pi bèl gason k te gen sou latè. Bib pa kont ann Izrayèl ke cheve gason an long, paske Izrayelyen, Izrayelyèn yo pa gen kilti sa. Poutan, Korentyen, Korentyèn yo, si fanm nan ap fè pwosti, ap fè bouzen, li koupe cheve l, nèg la tou k vle fè omoseksyalite a tou li menm nan kafe, li kite cheve l men longè, ki fè lè yon moun ap mache a cheve long ou s on gason a Korent, y anvi sispèk gèlè nan aktivite sòye, aktivite ponyèt kase a, aktivite pale sou lang lan, aktivite pwenti dèyè a, gèlè e ladan nou ye k fè w kite cheve w men longè sa. Tèks la pa di s on peche, li di s on wont, a di menm si w legliz, si cheve w ta long lè sa a, enben s on bagay ou ka jennen ladan l. Li pral di dezyèmman, la chevelure, èske la nati pa anseye nou que la chevelure a été, le verset 15, donnée à la femme comme voile? Ce texte-là, jeneralman, teyolojyen batis yo pran l pou yo di cheve fi a se vwal li. Men se mechan. Se mechan. Si cheve a te vwal, Pòl pa t ap menyen di lè fanm nan ap priye, lè l ap pwofetize, fò l vwale. Si cheve a te vwal, kanswa lè l ye a, fanm nan tou vwale. Pa ben, Pòl pa t preskri le voile pour la prière et la prophétie en public. Si Pòl preskri le voile pour la prière et la prophétie, li pa ka cheve a. Paske fanm nan kanswa sa l ap fè, cheve a nan tèt li. Cheve a t ap tou la, li t ap tou vwal. Lè Pòl di la chevelure lui a été donnée comme voile la, e nan lojik Pòl ap pale ke si fanm nan pa vle vwale a, ke l tou koupe cheve l la. Efektivman, lè w gade byen pou w wè, on fanm ki p ap vwale, fò l ta koupe cheve l. Pòl di cheve a te bay kòm on vwal. Pòl byen di wi, Pòl di la nature nous enseigne. A di fanm nan lè w gade l byen, cheve k nan tèt li a kouvri kran tèt li wi. Se yon bagay natirèl, li tou fèt avè l. Pòl. Pòl pa t ap bezwen menm vin a kesyon vwal la, si se de vwal sa l t ap pale, si vwal natirèl la te ka ranplase vwal espirityèl la, oubyen kiltirèl la, Pòl pa t ap bezwen fè ansèyman vwal la. Donk, Pòl di, si w pa dakò mete vwal nan tèt ou, ke w tou koupe cheve w, paske cheve a se yon sòt de vwal li ye natirèlman, paske cheve a kouvri kràn tèt ou. Le voile, premyèman, li kouvri ni kràn nan ni cheve a. Men si w pa dakò kouvri kràn nan tou, w ap fè yon vwal, ondirè vwal la, se yon bò w pran, ou kite yon bò, gon chichi l pa pran, gon rale dèyè l pa pran, gon vire sou kote, gon vire tounen, kout pen lan se yon kout pen katchamboube, ou pa kouvri tout katchamboube a, gon jan pou w fè li. Pòl di, enbyen, si w p ap met vwal la pou kouvri tout bagay nèt, ke w koupe cheve a tou, paske gad cheve a byen pou wè cheve a kouvri tout tèt ou. Se yon plezi n ansanm jodi.